Hi. Mwen tande anpil Ayisyen ap kritike Etazini. Yo di Etazini se peyi Sodom et Gomorrah. Mwen, m ap di nou konsa ke Ayiti toujou ap mande lacharite. Nou di nou sèvi Bondye, men Bondye pa fè anyen pou nou. Tout fanmi nou se Ozetazini y ap viv, yo voye kòb pou nou. Lè nou tande pastè ap di Etazini se peyi Sodom et Gomorrah, nou pa dwe tande yo, paske fanmi yo se Ozetazini y ap viv. Tout afè yo se Ozetazini yo ye. Moun sa yo, ou tande pastè Gregory ap kritike Etazini, men li bliye ke se Etazini ki mete l kote li ye a. Nan vòlè kòb legliz, li vin milyonè. Fò ou respekte sa. Si Bondye te renmen nou konsa, nou pa t ap pòv konsa. N ap kritike Prezidan Donald Trump ki di nou se peyi old country, shit country. Sa vle di ke se vre, paske peyi nou two sal, peyi nou pa gen wout, peyi nou gen anpil bagay ki pa bon ladan li, dirijan yo se vòlè yo ye. Se pa Etazini ki kritike, se pa Etazini ki gen gay, ki gen masisi ladan ki fè sa. Ayiti gen masisi tou. Men nou p ap sèvi Bondye vre. Si nou t ap sèvi Bondye, Bondye rich, nou t ap rich tou. So, sispann pale Etazini mal. Ok?